M te penyen yon chou konsa la. So, m pa t rale. Yon cheve ki pa rale, fè yon bèl chou konsa nan 2 zan. Nou a jije de par nou menm. Kòman nou ye? Mwen vin pale nou yon ti kras de gam pwodui sa ki se pwodui Love Afro, ok? Gam plis pous plis volim nan ki se yon gam ke cheve m renmen anpil, ke anpil nan kliyan m yo renmen l anpil. Se yon liy ke mwen pran anpil tan pou m kapab kreye e ki gen deja anpil tan sou mache a, ki genyen 5 an, waw! 6 an, prèske 6 an, 5 an, 6 an sou mache an, ke moun yo enjoy anpil. Aktyèlman la nou ap fè yon challenge avèk kèk pwodui nan gam nan, paske wi, gen de lè m fè challenge a tout gam nan, gen de lè mwen fè challenge avèk kèk pwodui nan gam nan. La nou kapab wè cheve m yo ekstrèmeman retresi, paske mwen te mare cheve m pandan tout semèn nan. Men yo vrèman bèl e yo vrèman an bòn eta, e lè nou wè cheve nou retresi konsa, se siy ke cheve an ap pouse. Nou wè? Donk, nou kapab wè cheve mwen la. So, vwala. Moun ki te konnen, konnen ke m te koupe cheve m a la gasòn. Ok, sa fè 2 zan, jisteman 2 zan. Donk, sa k gen nan gam sa? M ap montre nou yon ti kras pou moun ki pa konnen gam nan. Sa se yon pwodui m te voye pou yon kliyan. Epi, dwàn nan pa t pran l nan men m. E yo te voye l tounen. Kounye a mwen ouvè bwat la pou m fè yon unboxing pou nou. Donk, m ap montre nou pwòp pwodui m an unboxing. Nan gam nan, ou genyen konsantre plis pous la, ki se yon ti lwil pou devan tèt lan. Ti lwil sa, timoun, lè m te fin fè pitit mwen an, devan cheve m te rache anpil. Se avèk resèt mwen te kreye an ki fè mwen rive reyalize lwil sa pou mwen te kapab vann. Paske li te vrèman fonksyone pou mwen. Mwen mete anpil lwil avèk anpil epis ke mwen renmen ki fonksyone pou cheve m e ke jiskaprezan, kliyan yo ki itilize ti pwodui sa satisfè de li anpil. Ou menm k ap gade videyo a, si w itilize pwodui Love Afro yo deja, di an kòmantè byenfè yo, kòman yo chanje lavi w. Ok, la nou genyen lwil plis pous plis volim nan ki se yon lwil pou kapab mase nan tout cheve w 3 fwa pa semèn pou aktive pous cheve w. Li enpòtan pou kapab souke li paske li genyen anpil epis anndan li tou, diferan epis ke mwen voye chèche byen lwen pou mwen kapab mete ladan l. An mwen te bliye di nou, konsantre plis pous la, ou itilize l chak jou, 7 fwa nan semèn nan. Apre sa, ou genyen pwodui sa ki se Active Boucle la. Active Boucle la se pwodui pou kapab fè cheve w soup. Si ou gen cheve ki rèd, menm jan ansanm avèk mwen, founi, ban m montre nou dèyè tèt mwen. Ok, nou wè jan dèyè cheve m founi, devan tèt mwen, yon ti jan mwen rèd, men li founi anpil. Men dèyè tèt mwen founi e rèd alafwa. Active Boucle sa, timoun kapab sèvi avèk li nenpòt laj, li vrèman ede cheve an soup. Timoun p ap kriye nan men w ankò lè y ap penyen. Apre sa, nou genyen, oh, Active Boucle la, ou ka itilize l kòm krèm pou penyen, epi ou kapab itilize l kòm rens a chak fwa w ap lave cheve w. Ok. Apre sa, nou genyen lòt pwodui sa la ki se shanpwen an. Shanpwen an se yon pwodui, oh, m pa t met etikèt sou li, kounye a m wè sa. Shanpwen an se yon pwodui ou kapab itilize pou lave cheve w, se yon shanpwen, men li gen yon plis, li pa kimen anpil. Nou konnen plis shanpwen an kimen, se plis li pa bon pou moun ki gen cheve afwo. Donk li pa kimen anpil, li vrèman se yon shanpwen ki likid, ki pa gen anpil bagay ki pou deseche cheve w. Donk lè w sèvi a shanpwen sa, ou pa bezwen kouri al met rens. La aktyèlman la cheve m pa t gen rens, m jis gen shanpwen an nan tèt mwen. Nou te wè nan dènye videyo m nan, mwen pa t montre nou, mwen te itilize Active Boucle la, mwen te jis itilize sa. Apre sa, ou genyen, yes, apre sa nou gen pomad lan, pomad mwal de bèf lan, moun ki sèvi avèk li konnen, ok? Pomad mwal de bèf la se youn nan pomad ki pi bon nan moman an. E pa paske se mwen ki fè l non. Men timoun, pomad mwal de bèf la, je vous jure, pa gon cheve li pa fè byen, pa gon moun ki sèvi avèk li, li pa fè l byen. Timoun, granmoun, adolesan, peu importe laj ou genyen, ou kapab itilize pomad mwal de bèf la. Li fèt a baz de beurre, nou wè. Li pa gen anyen ladan l ki vaseline, li pa gen petrolatum, li pa gen petroleum, beurre bio naturel. Ok, sa vrèman enteresan pou nou konnen, pou nou pa sèvi avèk kenn pomad ki genyen petrolatum ladan l. Pomad sa ou ka pase l tras pa tras nan cheve w, ou ka pase nan tout longè cheve w. On top, pomad sa ap voye w fri paske reyèlman li fè cheve pouse anpil. So, yeah, se sa. Apre sa, nou gen dènye pwodui sa, mwen te gentan ap sèvi avèk li nan twalèt la, m voye chèche l, m te bliye l. Sa se bain d'huile la. Bain d'huile la, ou mete l avan w lave cheve w. Lè w pase bain d'huile sa nan cheve w, ou mete yon sachè plastik, ou kite l poze, epi ou jis lave cheve w nòmalman. Li tèlman bon, ou ka menm itilize l pou penyen. Gen de lè mwen pa vle itilize pomad la nan kò cheve m, mwen jis itilize bain d'huile la pou m kapab pase nan kò cheve m. So, sa se 6 pwodui ki genyen nan gam nan, si w bezwen cheve w byen pouse. Men nou ap fè yon challenge aktyèlman la avèk 4 pwodui ki se pomad lan, Active Boucle lan, ok, avèk konsantre an epi chanpwen an. Sa vle di ou lave cheve w a sa, ou met rens lan, ou pase pomad la nan cheve w 2 fwa pa semèn oubyen 1 fwa pa semèn, epi ou pase sa devan tèt ou chak jou. Donk se konsa nou ap fè, aktyèlman la nou ap fè challenge lan. Si w bezwen jwenn tout pwodui Love Afro yo, w ap jwenn li nan 34 44 91 44, sa se nimewo pe enpòt peyi ou ye an, menm lè w wè se yon nimewo Ayiti e ke mwen menm mwen pa fizikman Ayiti, men nimewo sa ou kapab ekri ladan li. Epi, ou kapab ale sou website lan, www.loveafrostore.com, kote ke w ap ka order set sa si w vle kòmanse challenge lan, oubyen ou kapab order tout pwodui Love Afro yo san okenn pwoblèm. Si w Etazini, ou kapab order, w ap jwenn li nan kèlke jou, paske nou voye gwo stock Etazini deja, donk yo p ap pran anpil tan ankò pou yo kapab rive jwenn nou, ok, jwenn nou. So, mwen vrèman kontan pou mwen fè yon ti repasaj, pou m reraple nou yon ti kras kisa gam Love Afro a gen ladan l, pou moun ki pa te konnen tou, pou yo kapab wè kisa ki gen nan gam Love Afro a. M espere nou te enjoy videyo sa, mwen menm cheve m enjoy gam nan, cheve m renmen li. M te penyen yon chou konsa la a, ok. So, m pa t rale yo paske m pè peny. E m pa t gen tan pou m te pase krèm nan pou m rale yo, m ta pral wè yon zanmi m. So, yon cheve ki pa rale, fè yon bèl chou konsa nan 2 zan. Nou a jije de par nou menm. So, swiv mwen nan YouTube si nou poko fè sa, mwen bay anpil konsèy, anpil videyo gratis kote ke nou ka aprann anpil resèt nou ka fè lakay nou pou cheve nou. So, bye! Hasta luego!